Epi, lè w ap pale, evite di madanm mwen, oke? Di madanm nou, de preferans. Oh, kòman madanm nou an? Ou vle konn kòman? Ou vle konn kisa l vle di? Egzakteman. Kiyès ou wè la? Ah! Bon, sa e mwen a madanm ou. Atò pou m moutre w sa antanke pastè ki te selebre maryaj nou? Serye wi. Oh, men sa w vle m fè? Ebyen se la vre mwen vin kwè ke se chat kay k ap manje rat kay vrèman. Kòman sa? Men se yon foto. Bon, m pa konn kiyès ki pran foto a. Se kriye madanm ou ap kriye epi m ap eseye konsole l. W ap eseye konsole l? Egzakteman. Dayè se kote l m sot la, nou sot pale, l ap kriye, m ap konsole l. Ou wè m pa menm al lakay mwen, m tou vin la pou m vin pale ansanm avè w, pou m konnen sa k pase. Monchè, w konn sa k pase? Kontinye al konsole l. Deplase devan pòt kay mwen an souple. Men kòman sa? Poukisa? Deplase. Èske, bon, èske w chèche konn rezon, èske w chèche konnen poukisa maryaj la kraze a? Deplase. M sot moutre w youn nan rezon yo, deplase. Men, sa pa yon rezon valab, epi anplis tou, m kab di m se pastè ki te selebre maryaj lan. M pa wè ki rapò m pral gen ansanm avèk madanm ou. Bon, mwen tou m pa t wè l konsa. Men, yo toujou di ke aparans twonpe. Sètadi, m twonpe de sa m te panse a. Antouka, frè m pa nan pil konvèsasyon sa yo. Deyò. Zanmi m, tande, poukisa w pa eseye tande m pito? Deyò. M pa gen tande m ap tande w. Deyò. Poukisa? Deyò. Men, tande m menm, poukisa w pa tande m? Deyò. Deyò. Kite lakou a mwen, tanpri. Pa ban m èk de moun, monchè. Bann nou tout se menm. Mèsi gason. Pran chèz la, fon ti chita pou m di yon bagay avan nou sòti. Kisa li la papa? Tande non pitit gason. Konnen papa w renmen w anpil, pa vre? Mwen menm tou papa. Ou se sèl pitit gason m gen. E ou se sèl moun tou m ap depanse tout avwa m pou ou. Wi papa. Etandone ke ou konnen peyi a pa bon, e nou gen ti mwayen, petèt kapab toujou gen jalouzi kont nou. Nou pa ka retire de sa. Sa ap toujou genyen l, paske ou konnen jan peyi nou ye, depi ou gen ti mwayen w ap byen viv, gen kout bèt ki ka fèt sou ou. Men sa, m pa ko wè de kisa w vle vini non, papa. Ok. M byen kontan ou konprann mwen, pitit gason. Ebyen, se pou rezon sa a ki fè ke m pral chanje non w e m ap chanje non pa m tou. Oh! W ap chanje non m nan, papa? Wi gason. Men papa m renmen non an anpil. M ka konprann ou renmen l. Men se pou m pwoteje vi m ak vi pa m. Ok. Men ki non ou pral ban m la papa? Apre jodi a, ou p ap rele Leo ankò. Ou rele James. James. James, James. Ou konn papa w eklere papa w p ap ba w vye non. M konn sa papa. Ok, ou rele James. Epi mwen menm tou, non pa m ap chanje. Apre jodi a, m p ap rele Cruz ankò. E sesi, pandan ou lekòl la, si yon moun ta mande w kòman papa w rele, oubyen tou timoun ta bay blag mande w non, w ap di papa w rele Mesye Ronald. Ronald. Ok? Bon, m panse sa ap mande m anpil travay, men pandan nou nan wout la, m ap abitye rele w Ronald, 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 pou sa ka twò abitye. Ok, papa? Pa lapenn yon moun ta mande w si m rele Cruz pou di m. Ou pa bezwen, ou pa bezwen enkyete w, papa. M ap regle tout bagay. Ebyen ok, ban m met mayo a sou mwen pou nou ka sòti. Ebyen, dakò, papa. Ou wè m bon pitit gason? Bon, ou bon. Ebyen ann ale non. Ann ale. Ann ale, mache devan. Non, non, non! Kot ti gason sa soti la Jezi? Gad on pwoblèm. Eseye tande w kisa? Ou pa t gon goud nan dèyè w epi tou w t ap mache ou pa t ap gad kote w prale? Papa w vini nan poto sa m pral mare w la. Ki papa sa l ap pale m la? What the fuck de papa w la? Kanpe la. Peye m kòb komès mwen, peye m kòb komès mwen. Oh, epa manmi pa janm vini. Sa k gen anba la? Di ala mwen menm nan poto sa m ap mare w la fò m touche lajan m. Mwen m gen timoun pou m okipe, m gen lajan sòl pou m peye epi tou vin gaye komès mwen konsa. Ey madam silvouplè ban m lapè m tande, pa fè m bagay konsa. Ti gason ap pase la l ap kontanple lanati li vide kòb komès mwen atè. L ap peye m komès mwen an avan l deplase la ok. Epi ok pa gen pwoblèm cheri m ap peye w. Mete w la, m kon vòlè jodi an. Pa gen pwoblèm m ap peye w. Wi peye m, peye m. Ou te dwe fè sa deja, mèsi. Kòman w santi w cheri? An, kounya la w ap kontanple lanati ou vin lage ti kòb ti komès mwen an atè, m p ap peye sòl mwen an. Mèsi, komès mwen an pa menm koute 50 dola menm, gade valè kòb m fè. Hehey! Bon m ranmase ti tèt komès mwen m met la, san peche yon lòt moun ta pase. Avantaj pou machann, dezavantaj pou moun k ap kontanple lanati. Toujou pase la tande ti cheri, m a toujou fè kòb sòl mwen sou tèt ou. Kòman w ye, w anfòm? Mwen anfòm wi. Ok. Ou menm ak kiyès ki te nan wout lan? Bon, mèsi bokou demwazèl pou sa w fè pou mwen. Dakò, pa gen pwoblèm. Men kòman w fè gaye bagay machann nan menm? Bon, m te nan wout lan ansanm avèk papa m epi li resevwa yon apèl. M wè l fè yon wout kounye a m ap gade dèyè pou m wè kote l sot, kote l ale a. Epi m tou al frape bagay madam nan epi l tou reyaji konsa. Dakò. Mwen se Roseline. E ou? Mwen se James. Dakò, James. Mezanmi, kot, epa m kite l la m pa jwenn li. Oh, pitit fi m. Manmi, sa w fè la? Kite w anba m pa jwenn ou la cheri. Sa w fè sou chita la? Se pandan m t ap tann ou an epi m just, m wè yo kenbe l epi ap souke l. M te vle konn sa k gen epi m te rejwenn ansanm avè l. Se pa anyen manmi. Konsa menm? Tèt chaje. Kòman w rele jenòm? Mwen se James. Ebyen ok, ann ale pitit fi m. Nou chita la. Orevwa James. Mesye, si pa t demwazèl sa la, m pa konn sa k t ap rive m la non. M ansanm avèk papa m la mande m ki wout li fè menm. Tout sa yo nan pran pòz sou mwen, m anvi mache wi kòman. Oh, James? Oh, papa. Epa m resevwa yon apèl m kite w yon kote m jwenn yon lòt kote. E chèche m ap chèche w la m pa janm ka jwenn ou. Bon, ou konnen, m te jis ap fè yon ti mache, m vin fè yon ti poze m la. Ah, ebyen ok. Ebyen, m sot resevwa yon apèl la, m p ap ka rete twòp non, nou prale. Oh. Kòman yon apèl ou resevwa, m pa konn kisa w fè. Ann ale, ann ale. Li pa bon sa, li kite baryè louvri. Bonjou sè. Anfòm wi, sa w poze? Apa m la m poze m wi. Chita non cheri. M pa p rete non. Pa pwoblèm. Nan yon ti jounen m te la epi m pase lakay ou a. M pa p rete non, m prale m pase wè w. Kòman mesye dam yo ye? Kòman manmi yo ye? Pa pli mal non, ou konnen yo poze yo. Ok. Apre sa, kòman demwazèl la ye l anfòm? Li pa pli mal cheri. Ey, sa pa di 15? Sa ti gason k ap koze ansanm avè m nan, m pa, apre m fin koze avè l, m pa janm wè l ankò depi m ale. rive sou mwen. Tèt chaje, si m pa pran ti van sa la, franchman m p ap rete. Bonswa. Ou pa wè kiyès? Mwen kiyès? Ou menm ankò? M panse ou pa konn kiyès. Ou anfòm? Gras a Dye, m an plèn fòm. Ok, apa depi lè m te kwaze ansanm avè w lan, m te di w m renmen w, men m pa janm wè w ankò. Ou tounen sou dosye sa toujou? Ou panse ke m t ap janm kite w an repo, pandansetan ou konnen m renmen w? Ma chérie, silvouplè, m pa vle w kontinye avèk sijè sa. Dayè m di w m gen mennaj, m p ap janm ka renmen avè w. Ou wè lè m ap pale ansanm avè w a, bagay de mennaj ou a mete l de kote ok, mwen k ap pale ansanm avè w. Oh, enben. E sa m di w la? Tande non sista, m pa konnen si sa ap deranje w pou ta vin fè kèlke mwa ansanm avè m. Ou konnen mwen ansanm avèk tout mwen la senpleman. M pa gen mari. Kèlke mwa, fò w ta rele manmi pou ta di l sa wi. M ap di l sa chè, m di l sa dabò. Ebyen, pa gen pwoblèm non, m p ap rete non paske m te di w e nan jounen m soti m tou pase. Ok, pa gen pwoblèm, men ale non. N a pale? Pase non, dakò sista. Dakò. Ok. Afè bagay mennaj w ap pale m nan mete l de kote. Se mwen menm la yo k ap pale ansanm avè w. Ok, ou poko ou gentan klè avèk desizyon an? Desizyon kisa? Mwen desizyon pou m pran? Ok, kite m pale pou di wi ou renmen ansanm avè m, ok? Ou klè? Kòman pou m renmen ansanm avè w la? M pa di w non deja? Ou pa konn lè yon moun renmen w, ou pa konn lè yon moun gon santiman ki fò pou ou, ou pa konn sa? E renmen m renmen w. Renmen m nan, renmen m nan koute chè. Si m vin kote w m di w konsa m renmen w, ou ka pran sa an gwo. Franchman, ou wè, m soti, m sot travay la, m rive la, m pran ti van la, franchman, ou fè m regrèt m te ret la wi. Kòman? Paske si m konnen m te ret la, m t ap kwaze avè w, franchman m ta prale. Ou fè kòmsi w pa renmen m. Ou renmen m, ou jis ap fè kapris, pa vre? E m konnen w renmen m. Annik di w renmen m, ou pa gen kran, kòmsi w pa ka di. Ou nan tèt mwen kounya m renmen w? Ok, m ap di w sa ankò. M konnen w renmen m, ou jis ap fè kapris. Poukisa w fè kapris la? Kapris pou kisa? Ok, ok, baby. Non, ah, e, Nayou, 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 silteplè. Cheri ban m di w ok. Se renmen m renmen w, m pa vin devan w nan la pou m ap, pou m ap bagay, e renmen m jis di w m renmen w, paske sa fè depi lontan m ap pale ansanm avè w ou pa janm ka reponn mwen. Men mwen menm Nayou, men mwen menm mwen di w ke m pa renmen w, m renmen m renmen w, se avè w. Nayou m gen mennaj, m p ap ka renmen avè w. Kòman fè m di w sa? Tèt ou ou dwòl wi cheri. M di w sa ankò, afè de bagay de mennaj w ap pale m nan mete l de kote ansanm avè m, lè w avè m pa pral. Kòman m ansanm avè w la? Kòman m ansanm avè w la? Kòman w konn bay sa w ap di yo? Oh! Palan de sa menm, ou pa m de tout ou konn ap pale a la menm. Monchè, m remake chak fwa m ap pale avè w plis menm, kòmsi tou nan madanm li toujou la kòmsi w ap entewonp li, ou toujou ap di l non, sa k pase menm? Ou pwoblèm a misye? Ou ba madanm li menm? Sa k genyen menm? Yo, ban m di w yon bagay. Frè Kous, Sa k genyen? Eksplike m. Chak fwa ke m desann madanm li, m desann ak misye avan. Ya, m konn sa men, paske se akoz de misye fè m nan goumen. Ya, gen bagay patnè m, si w pa mande m, m pa t ap ka eksplike w yo. Konprann? Kòm ou mande m jodi a, paske nou zanmi lontan, byen ke ou wè sa m ap defann depi lontan sa, ou pa t janm poze m kesyon, men mwen m pa ap janm rive sou ou tou pou m al di w. Donk, m byen di w patnè m, bon madanm misye a. Ya, sa k gen madanm misye a? Fanm sa e mwen k t ap koze avè l menm. Oh! Pral ba w. M zanmi a misye, m prezante misye fanm nan. Byen ke m pa t renmen avè l, sa vle di m fè misye zanmi fanm nan. Misye pa wè ki fòm pou l al renmen mennen avèk fanm nan. Monchè sa vin kite yon èn sou kè m. Kòman se nwizib wi, franchman wi. Ok, ban m di w. Konbyen fwa m di w deja ke m p ap ka renmen sa m gen mennaj? E se sou ou di m sa deja m di w non. Ou retounen ankò? Anben voye w voye w. Ou se bon non. Cheri, ok. Ou sipoze renmen ansanm avè m paske. Kòman m sipoze renmen ansanm avè w la? Desizyon sa ou ka pran l oubyen mwen menm k ap pran l? Ok, si w vle m pran l pou ou, m ka pran l pou ou. Kòman w pran l pou mwen an? M ka pran l pou ou. Kòman w pran l pou mwen an? Non, Nayou kòmanse depase lè bòn, dakò? Dezole, m p ap, m prale. Ah, sa w fè la? Nayou, silteplè. Dickens, w ap jwe ak santiman m gen pou ou a? Ok. M renmen, m renmen w ap pale m ou di m ou gen mennaj. M konn kòman m pral jere sa cheri. E se ansanm avè m pou ye. Apre mwen menm, ou p ap gen lòt moun ankò. Pa gen pwoblèm. Kòmsi m vle, si m pa ka gen fanm nan, misye pa sipoze genyen. E m garanti w patnè m, relasyon sa, kòmsi mwen menm fò m detwi l nan tout fason, nan tout sans. Bon m di w, kèlkeswa lè kondisyon, w pa ka fè l konsa menm. Yo, ou t ap koze avè l, pa vre? W ap koze avè l avan, men. Donk, si moun nan te renmen w, t ap ansanm avè w, men. Yo, gon bagay ou pa. Se Cruz ki renmen l. Yo, gon bagay ou pa konn. Ou wè tout fi, tout fi gon sèl misyon, zanmi. Se jwenn yon nèg ki gen pil lajan. Ebyen, pou te met lajan nan men w, ou pa t al koze ak moun nan, monchè. Ou a de pye w, w ap travay, nèg ap travay. Si m pa t gen lajan nan men m, ou te vle m al vòlè pou sa? Ah, monchè, men. Yo, monchè, men nan ka sa, men, m p ap janm ka dakò, men, pou Yo, ou oblije dakò, tande, patnè m. Non. Ou wè moun yo deja fache deja, men, fwaye yo tèt anba. Antoulèka, zanmi m. M p ap dakò divize l, men, li p ap bon, men. Men, a patnè w li ye. E nan wout la m deja ye la. M p ap ba w manti, patnè m ou ye tou, se patnè m li ye. M pa ka jete w pou Cruz, ni m pa ka jete Cruz pou ou. Men nan kondisyon sa, men, yo. Ou oblije konpa avè m, e sa pou di. M p ap dakò, men. E sa m ap tann nan bouch ou. Monchè, bagay sa m pa ka vle tande, tande, tande menm. Ok menn, m pa tann bagay sa menm. Patnè m, sa w m di w la e li m ap fè. Monchè, gade, ou mèt fè sa w vle. Men sèlman mwen menm, retire m. Ok menn? Monchè, ok. Ale papa. Paske w soti pou vin avè m menm, nan bagay yo menm. Monchè, yo pa tande papa. A pale menm. Manti, m fou tande papa. Ap tenten mesye. Misye genlè pa konn moun mouri pou pi piti bagay ke sa. Yon fanm sa m pa gen zanmi non papa.